Kòman w ye la gran fanm? M anfòm limena, e ou menm? Dat m pa wè w. Oh oh, bon e ou menm m pa wè w, e ou menm k ap mache, ou menm ou pa janm pase lakay mwen. Fè le ra. M al pran chèz pou ou fi. Ok sè m. Ok, mèsi. Sa w ap fè la? Wi sè m. Ou pa serye? Sa k fè sa? Oh, dat m pa wè w. M la, m ap fè le ra. W ap fè le ra? Wi. E sa sè m? On pwoblèm wi m gen la sè m. Oh, gran fanm konn gen pwoblèm? Oh, gran fanm konn gen pwoblèm wi sè m. Ki pwoblèm ou gen la? Ban m zen an. M te gen yon timoun m te adopte. Kounye a m voye timoun nan ale. Paske akoz m pa gen mwayen kounye a. Kounye a la menm, se kote w m vini pou ban m yon ti kote pou m dòmi. Hey! Kite m reponn tande fi. Ou e pa besti m ou te ye sè m. Sa k rele konsa? Ou t adopte timoun? Wi. Ou ton. M t adopte timoun wi. Bagay la ban m gwo tèt. E vre? Men m tèlman bagay la ban m pwoblèm, li moute nan tèt mwen la. M pa gen pwoblèm vrèman vre pou m ta ba w yon kote pou rete. Men, mwen menm, ou konnen mwen menm m pa nan bri. M pa nan woy woy. M konnen ou menm e ansyen moun ou ye. Pa mennen jenn gason vin devan pòt mwen la non, Sarafina. M p ap fè sa non, sè m. Sarafina, pa mennen jenn gason vin devan pòt mwen la non. M p ap fè sa, sè m. M konnen ou menm, m ka tou sòti, m vini la, m jwenn yo sou ling nan lakou a la, tanpri souple pou mwen wi manman. M p ap fè sa, sè m. E kounya, bon, ou menm ansyen moun, ansyen rad, jan w abitye a lajan. Eksplike m kijan w pral fè non kounya. Enben, si w gen yon ti degaje, ban mwen l, m ap fè l. Ba ou l, w ap fè l? Wi. M espere w pa fè bouch mwen long. Non. Nan travay mwen, mwen menm, m pa nan bagay besti, besti sesi, besti sela, besti selòt bò non. E m konnen. Enben ok, w ap tou bay kay la. Enben ok. W ap tou jere tout sa k anndan kay la, m ap ba w yon ti monnen, 60 dola. Oh, 60 dola, besti! Enben sa k pase? Oh! Lè w t ap mennen an, m pa t konnen w non, sè, men pitit moun ou t al adopte wi. 60 dola, menm yon pla manje l pa ka fè non. Sa sa regade m sa, Fina? Ooh, besti. Desizyon nan men w, si w ap pran l, pran l. Di m, di m sa w ap fè. Enben m ap pran l wi. Enben sa w ap fè? W ap tou rete la? Oubyen w al chèche rad ou? M pral chèche rad mwen yo. Enben ale non, m ap tann ou. Enben m ale wi sè m. Dakò cheri. Yon lòt fwa. Dakò chouchou. Woy, ban m ekri Mata. Jan Mata te konnen m t ap byen pase, si Mata konnen m ap viv kay moun, kay zanmi m nan, Mata konnen m ap travay, l ap manje po do m, li p ap kite anyen pou mwen. Dat sa, kot madanm nan? O, madanm nan poko janm vini. Li gen dwa gen bagay serye l al regle. Mezanmi, pou reyalite, 300 goud pa ka bay moun manje non. 300 goud, jan m konnen m t ap byen pase, m t ap byen enjoy mwen. Pa gon pwogram yo rele m, m pa ale. M tèlman sezi, wè, tete goch mwen bat. Kot dam nan dat sa? Ban m tann madam nan lè l vini pou l ban m manje a. Paske 300 goud li a pa ka fè anyen pou mwen. Ou menm fi sa, nan pansyon w vin la, Sarafina? Non, m pa vin nan pansyon non. Depi maten yo m ap tann ou. Depi maten mwen ap tann ou, te voye m pou ou, Sarafina? Non, w konnen. Leve, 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 leve ban m chita. Ou konnen depi maten m poko pran anyen. Depi maten w poko pran anyen. E sou kont mwen w ye isi a? M sou kont ou. Sou kont mwen w ye? Wi. Dèyè lajan m ap peye w la? 300 goud pa ka fè anyen non madanm. Sarafina pa nève m. Ou wè depi maten m sòti pa nève m. 300 goud pa, oh, sa sa pa, sa w vin eksplike m la? Ou pa gen anyen w ap voye m pou m al achte? Non, m pa gen anyen m ap voye pou al achte. Al fin fè travay ou anndan. Konsa w pale avè m, sè m? Ala Sarafina sa frekan. Depi maten l poko pran anyen. E sou kont mwen w ye isi a? M ale, ou p ap voye m pou mwen? Ou te la toujou? Wi, m ale. E m ap te di w Pòtoprens te bon. Ou frekan anpil wi fi sa. Depi m maten m pati fi a, m do te dwe l. Poko janm konn di m p ap voye w ale. Ou frekan twòp. Jenn fanm sa frekan. Apa l mande m depi maten sa m pati kote m te ye. Sarafina sa vin twòp pou mwen anndan kay sa wi. E dò sou kont mwen li ye nan Pòtoprens. Ey manman, sa k ap fèt la? Oh limena. Apa m pa janm wè w fi. M la wi sè m. Ban m al pran chèz pou ou madanm. La, ki bon van k voye w bò isi a la? Sa m konnen, sa tou prè m ap pase m di ban m rantre wè w, m konn m gen anpil tan depi m pa wè w. Tèlman fè cho tou isit. Oh, ou pa wè m renmen deyò m pran l? Mwen wè ti goblè, tout kote m pase m pase avèk ti goblè dlo m. Se konsa moun gen zanmi. Kòman, poukisa? Oh, depi kilè m pa wè w fi? Ebyen, ou konnen, tout moun ret lakay yo sè m. Moun la moun pa pran lari pou granmesi ankò. Ou pa vle yo pran nan bwa kale? Woy! Humm tèt chaje manman. Kounya sa kap bay la menm nan, sa kap fèt? Apa m la non pitit, m poze m wi. Humm wap fè bon bagay. Ki bon bagay sa? Tout tout bon bagay yo nan mwen yo ye. Ey banm di ti bagay pandan wap di sa. Ou pa wè Sarafina? Kòm ou tèlman gen lontan ou pa vin lakay mwen. Ou oblije konn, ou pa konn sa kap pase. Bon manje kòm pou banm zen. Mwen pèdi yon epizòd. Menm mwen menm tou m te fè yon pil tan m pat tande fi sa cheri. Tout tande m pat tande l la li tap byen pase. Fi te menm tande l t adopte timoun, pil bagay. Kounya fi vin tonbe sou. Sa w di m la? Fi vin tonbe sou bouda, se vire li tap vire. Chaje nèg bagay sa yo, e El Rancho sèlman li te rete. Kounya fi fin tonbe sou bouda, kiyès ou konnen, devine kiyès li vin mande travay. M di w devine w ap humm. Ebyen se bon w ap ban m, ban m zen an byen pitit pou m konnen oh oh. M pa nan devinèt. Li vin lakay mwen, li vin mande m travay. Lakay ou? Talè, talè, talè. Kòman l vin lakay ou l vin mande w travay la? Konn jòj. Sarafina, Sarafina wi m di w. Sarafina gran panpan tou limen. Hey! Non, sa merite yon kout eklare. Kounya m di l. Sarafina k vin lakay ou vin mande w travay la wi. Se lansi. M di l ap, l ap, paske lè fi l ap mennen an, e pa mwen l te konnen. M pa t menm tande l menm. M gen enpresyon l te bliye nimewo telefòn mwen. Non, m resi sezi. Fò m ta pase l. Gade, e bon lide m ki te di m pase la. Kounya m di l, l ap lave, l ap pase mòp, l ap fè tout travay nan kay la pou 300 goud. Mwen menm m raje. Kòman 300 goud la sè m? Lè fi a t ap mennen an, m pa t konnen. Ou pa dwe fè bagay la konsa. Pandan m ap di w konsa ou pa dwe fè bagay la konsa tou. Jan fi sa te konn pale w mal. Hein? Ebyen kounya w wè m gen rezon m. Epi le pire. Non, konnen bagay la di pa rann mal pou mal. Kòm ou pa t konnen tou. Ban m di w chouchou. Kòm ou pa t konnen tou bagay la di pa rann mal pou mal. Fi sa tèlman te konn pale w mal. M pa konn se paske l te nan byen mennen an. Dèyè 60 dola a, 300 goud la, li vle pou m ba l manje. M pa t voye dèyè Sarafina andeyò cheri. M pa ka ba l kote pou l dòmi, m ap peye l. Epi pou m ba l manje tou, sa sa vle di? Sarafina adopte timoun. Sa vle di bagay yo te bèl nan men l, l adopte timoun. Ou konn se ti zen sè m. A ti zen. An m fè w wè l. Kote fi ki isi a k rele Sarafina a? Sarafina wi! Mèsi wi madam. Pot ti dlo mwen m bwè silvouplè. Ok madam. Sarafina? Kòman w ye? Ou ap travay kounya? Kounya la sa a fin la. Kòman derespektan konsa? Se pa fòt mwen non madam. Efase w devan m non! Mezanmi sèm, gade eta Sarafina. Wap ap pale de eta, kounya Sarafina bon wi. Oh! Kounya la ou pa mouye sèm? Non, m pa mouye non, nan sans ou di m li bon la ebyen l te pi mal. Sarafina bon, ok. Ebyen m kite w wi, kòm m di w konsa e lide m ki te di m antre wè w, bon lide sa te bon pou mwen wi, oh! M sezi. Ebyen ok madanm. Gon moun ki ekri m li genlè ap tann mwen, m pral kote l. Ebyen ok sèm, m te kontan wè w wi. M ale wi cheri. N a pale. Dakò madanm, pridan wi. Ou menm tou. M pa wè zanmi m sa mesye. Gen rezon di ansyen bon toujou bon an.